Ebyen, maten an nou pral chita sou la Sent Ekriti pou nou pwoche vè le twòn. La Sent Ekriti pou nou pale ansanm avèk Papa nou. Lazare, frère de Marthe et de Marie. Sa k fè nou di Lazare, frère de Marthe et de Marie, parce qu'il y avait deux Lazare. Lazare, frère de Marthe et de Marie, il était aussi l'ami de Jésus. Son nom signifie Dieu a aidé. Lazare sa n ap pale maten an, li se te zanmi Jezi. Lazare sa n ap pale maten an, li se te frè Mat avèk Mari. Nou kapab di w maten an, Lazare se youn nan moun ki te trè selèb nan Labib, paske Lazare, rezireksyon Lazare fèt pa Jezi te rann Lazare trè selèb, te rann Lazare trè koni, te rann Lazare enpakte nan moman l lan. Labib mansyone de Lazare, Lazare frère de Marie et Lazare le pauvre dont Jésus a parlé dans Luc chapitre 16, le verset 19 à 31. Nan Jan chapitre 11, istwa rakonte nou ke yon granm maten Jezi ta pral resevwa yon mesaj ke zanmi li Lazare mouri. Lè Jezi pran nouvèl zanmi li Laza mouri, Jezi pa t choke pou nouvèl la. Jezi pa t estomake pou nouvèl la. Paske Jezi konnen pa gen mache prese pou Bondye. Yo fè nou konnen ke Jezi resevwa nouvèl la konsa. Yon nonm pwoche bò kot Jezi, li di, Seyè, zanmi w lan malad. Lè Jezi tande nouvèl la, li di, Maladi sa a p ap ka touye Laza. Maladi Laza a p ap ka touye l. Li di, Tout sa ki rive, tout sa w wè k rive Laza la, tout sa w wè k ap pase Laza la, l ap pase Laza, se pou moun kapab wè pouvwa Bondye nan lavi Laza. Li di se ak maladi sa a menm Bondye pral fè wè pouvwa pitit li yo. Maten ou menm k ap tande m atantivman, ekri pou mwen maten an, pouvwa Bondye. Alelouya. Ou menm k ap tande m atantivman maten an, ekri pou mwen pouvwa Bondye. Ekri pou mwen pouvwa Bondye. Jezi pa t sezi pou nouvèl Laza. Jezi pa t pantan pou nouvèl Laza. Jezi pa t estomake pou nouvèl Laza. Paske nonm nan di Jezi, zanmi w lan mouri. Zanmi w lan malad. Zanmi w lan malad vle di kisa? Si zanmi m nan malad, zanmi m nan ka mouri. Si zanmi m nan malad, zanmi m nan gendwa pa ka leve ankò. Nou di mèsi a 2 moun k ap tande nou yo, sè Marie Guilaine epi madam Mil. Si zanmi m nan malad, zanmi m nan ka mouri. Si zanmi m nan malad, tout bagay ka rive l. Si zanmi m nan malad, zanmi m nan kounye a, ka gon separasyon k fèt pou mwen avè l. Men Jezi di nonm nan konsa, maladi sa ou wè Laza genyen an, maladi sa p ap touye Laza. Un mot de Dieu. Li di maladi sa ou wè Laza genyen an, se yon maladi ki tonbe sou Laza pou fè moun wè pouvwa Bondye. Li di se ak maladi sa menm yo pral konn kiyès ki pitit Bondye a. Jezi pa t choke, Jezi pa t estomake. Pa gen mache prese pou Bondye. Hum. Maten an li ka sanble pi fè nwa pou ou. Maten an li ka sanble ou pa ka pri ankò. Maten an li ka sanble ou dekouraje. Maten an li ka sanble ak maladi ou genyen an, ou panse lavi fini pou ou. Men èske Jezi gentan di w mo pa l la nan maladi w la? Èske Jezi gentan pale pou ou nan maladi w la? Sa fè m santi atravè pasaj sa a, gen de maladi ke nou genyen, Gen de doulè ke nou genyen, gen de moman difisil ki parèt devan nou, le mieux à faire se pote Jezi plent pou maladi a. Se pote Jezi plent pou pwoblèm nan. Se pote Jezi plent pou tèt chaje a. Se pote Jezi plent pou sa k fè n ap kriye a. Se pote Jezi plent pou sa k met dlo nan zye nou an. Li ka sanble pi fènwa pou ou, men sa pa vle di yon lòt jounen pa pral kòmanse. Se sa moun yo pa t ka konprann, paske Jezi t ap di maladi sa a pa ko ka touye Laza. Hum. Maladi sa a pa ka touye Laza, se sa Jezi t ap di. Pandan yo di Jezi Laza malad, pou Jezi di maladi sa p ap touye Laza. Pou Jezi pwononse maladi sa p ap touye Laza. Maladi sa pa ka touye Laza. Pawòl Jezi pwononse a, li fè m konnen, li fè m wè, Jezi pa gen mache prese pou li. Jezi pa gen prese pou li. Tout sa l gen pou fèt, l ap fè l o tan voulu de Dye. Konbyen moun maten an ki santi, Ou, Jezi bliye m nan sitiyasyon ke m ye a la a. Jezi bliye m nan tèt chaje ke m ye a la a. Jezi bliye m nan pwoblèm ke m ye a la a. Se pa dat mwen malad non, Jezi bliye m. Jezi bliye m. Jezi bliye m. Jezi bliye m nan dlo nan zye a. Jezi bliye m. Konbyen fwa nou repete pawòl sa a, Jezi bliye nou? Konbyen fwa nou di pawòl sa a, Jezi bliye nou? Konbyen fwa nou di Jezi bliye nou? Epi l gon plan de redanmsyon sou lavi nou. Konbyen fwa nou di Jezi bliye nou, epi l gon plan de sali, li gon plan de restorasyon, li gon nouvo plan pou lavi nou. Konbyen fwa nou di Jezi bliye nou, epi l gon pwojè espesyal sou lavi nou. Pawòl lan fè nou konnen ke Jezi rete 2 jou kote l te ye a, avan l retounen Galile pou l al jwenn Laza. Gon bagay mwen vle maten an. Yon bagay mwen vle maten an pou soulinye. Yon mo de Dye sifi pou m sispann kriye. Konbyen moun ki la ansanm avè m maten an? Yon mo de Dye sifi pou m sispann kriye. Yon mo de Dye sifi pou m sispann plenyen. Yon mo de Dye sifi pou m soti nan sitiyasyon ke m ye a. Yon mo de Dye sifi pou m soti, alelouya, nan maladi m nan. Yo di nou aprè Jezi fin pran nouvèl maladi Laza a, Jezi rete 2 jou ankò kote l te ye a. Aprè sa, li di disip yo, Ann tounen nan peyi Jide. Nou konn sa disip yo reponn li? Disip yo di, Mèt, pa gen lontan non, Juif yo t ap chèche touye w ak kout wòch, epi koulye a w vle tounen laba a? Jezi di yo, Gen douzèdetan nan yon jounen, e pa vre? Si yon moun ap mache lajounen, li pap bite, paske li wè limyè k ap klere tè a. Men si yon moun ap mache lannuit, l ap kase pye l, paske l pa gen limyè a nan li. Alelouya! Alelouya! Yon moun k ap mache nan nwit, l ap kase pye l, paske l pa gen limyè a nan li. Konbyen moun maten an k ap mache nan limyè a? Fènwa lavi a pa ka kase pye l. Fènwa lavi a pa ka disparèt li sou wout la. Fènwa lavi a p ap lage l nan twou, paske l gen limyè a nan li, ki se Jezi. En absence de Jésus, Lazare est mort. Se pa Laza mouri a, men pito mo Jezi te pwononse a. Lè Jezi fin pale ansanm avèk moun yo konsa, Jezi di, bon, Laza zanmi m nan, li t ap dòmi wi. Ban m al leve l kounye a. Disip yo reponn, li di, Mèt, si se dòmi l ap dòmi, sa vle di ke l pral geri. Men se pa sa Jezi te vle pale. Jezi te vle di yo Laza te mouri. Men disip yo te konprann se dòmi Laza t ap dòmi tankou tout moun te konn fè. Lè sa a, Jezi repete yo aklè, Laza mouri. Epi Jezi di, Pou tèt nou, mwen byen kontan m pa t la. Konsa, n a kwè. Ann al jwenn Laza non. Ann al jwenn Laza. Maten an mwen vle ouvri zye w. Paske Jezi pa t la, Laza te mouri. Paske Jezi pa t prezan, Laza te mouri. Paske Jezi te absan, Laza te mouri. Men sa m vle pou soulinye pou mwen maten an, se pa Laza mouri a. Men pito se mo Jezi te pwononse a. Pouvwa Bondye. Jezi te gentan pale la. Jezi di, andedan maladi Laza a, se la nou pral wè pouvwa Bondye. Jezi di, andedan maladi Laza a, se la nou pral wè, se la nou pral konprann sa sa vle di pouvwa Bondye. Il n'est pas question de l'absence de Jésus. Il n'est pas question de la mort de Lazare. Mais il est question de pouvoir de Dieu. Il est question de la gloire de Dieu. Il est question de quand Jésus parlait, sa Jezi di an se li k ap fèt. Il est question que lè Kris vini, pwisans Satan fin brize. Lè Kris vini, dlo nan zye m yo siye. Maten an m pa konnen kisa. Si se yon maladi, m pa konn si se yon doulè. Maten an m pa konnen kisa. M pa konn si se yon maladi ou santi k ap kondui w vè lamò. Maten an m pa konn si se yon pwoblèm ou santi k ap rale w pou l anglouti w. Men m ap di w ke asire w nan mitan sa w ye a, Jésus n'est pas absent. Asire w nan mitan sa w ye a, Jésus n'est pas absent. Jodi a gen anpil moun, ke se swa yo kretyen ou yo pa kretyen, yo gen de difikilte, de moman nwa ke y ap travèse nan lavi yo. Yo pase l san Kris. E m ap di w an absans de Jezi nan lavi w, ou gen anpil, anpil malè ki ka rive w. An absans de Jezi nan lavi w, ou ka chite. An absans de Jezi nan lavi w, ou ka fè sa w pa t janm te konn fè avan. An absans de Jezi nan lavi w, ou ka menm ou ka menm rive ou livre kò w. L'absence de Jésus, li ka fè nou du tort. Se sa k fè maten an ankò, m ap lanse apèl sa ak ou menm ki poko gen Jezi. Ak ou menm ki poko gen Jezi, aranje w. Asire w ke nan doulè w ye a, Jezi prezan ansanm avè w. Asire w nan dlo nan zye w la, Jezi pa absan. Asire w maten an, nan sa k fè w ap kriye a, Jezi pa absan. Paske labsans de Jezi, li ka koze tò. Labsans de Jezi, li ka koze tò. Labsans de Jezi ap koze tò nan lavi w. Absans de Jezi ap koze du tort nan lavi w. Nan sitiyasyon ou ye a, nan maladi w la, nan dlo nan zye w la, kisa Jezi Kri li menm li te di? Jezi te di yon mo pou Laza, men ou menm, kisa Jezi di pou ou? Jezi te pale pou Laza, men ou menm, kisa l te di pou ou? Jezi di Laza pa ka mouri. Laza se dòmi Laza ap dòmi pou moun ka wè pouvwa Bondye nan Laza. E ou menm? E pa chodi a w ap kriye. E ou menm? E pa chodi a w ap rele. E ou menm? E pa chodi a w gen pwoblèm. E pa jodi a w nan sitiyasyon ke ou ye a. Kisa Jezi di pou ou menm? M ap pale ak yon moun la maten an. Nan sitiyasyon a, kisa Jezi di pou ou? Paske Jezi te pale pou Laza. Men ou menm, kisa Jezi di pou ou maten an? Kisa Jezi di pou ou maten an? Kisa Jezi di pou ou? Jezi, pandan Jezi t ap mache, Jezi te genyen Mari ansanm avèk Mat ki t ap tann li pou l te vin di mo pa l la pou Laza. Mari ak Mat te espere tann Jezi, men Jezi pa t gen sèlman Mari ak Mat, men Jezi te gen yon foul ènmi ki t ap gade pou yo wè ki fason yo te kapab detwi l. Li te gen yon foul ènmi ki t ap gade pou wè ki fason yo te kapab fini ansanm avè l. Paske yo konnen laprezans de Jezi, li kapab delivre. Laprezans de Jezi, li kapab sove. Laza gentan gen 4 jou depi Laza mouri. Lè Jezi rive, Jezi jwenn gwo rèl pete nan lakou a. Men byeneme, gen yon tèks chante l di san Jezi mon ciel est voilé. Gen yon tèks chante di san Jezi mon ciel est voilé. Sans Jésus, tout pour moi semble dur. Sans Jésus, tout perd sa beauté. Le jour le plus clair semble obscur. Aprè 4 jou, Laza mouri. Lè Jezi rive nan lakou a, Jezi wè se rèl ki pete. Lè Jezi rive nan lakou a, Jezi wè gen moun ki pa ka kanpe, gen moun se kòd ki nan senti yo. Jezi wè gen moun ki endispoze, gen moun ki pa ka kriye ankò. Mat vin aprann ke Jezi t ap vini, Jezi te nan wout. Mat pete kouri, li pati, l al rankontre Jezi. Men Mari konnen kiyès k ap vini an, Mari rete chita nan kay la. Mat kouri al jwenn Jezi, Mat di Jezi, Mèt, si w te la frè m nan pa t ap mouri non. Mèt, si w te la, frè m nan pa t ap mouri non. Men, mwen konn sa. Kounye a, Bondye va ba ou nenpòt kisa ou mande l. Jezi di li, Frè w la va leve vivan ankò. Mat reponn, Wi, mwen konn sa, li gen pou l leve vivan ankò nan dènye jou a, lè tout moun mouri yo va leve. Jezi di li, Se mwen menm ki leve moun mouri yo. Se mwen menm ki bay lavi. Moun ki mete konfyans yo nan mwen, yo gen pou yo viv menm si yo ta rive mouri. Moun k ap viv epi ki mete konfyans yo nan mwen, yo p ap janm mouri. Èske w kwè sa? Mat reponn, Wi, Senyè. Mwen kwè ou se Kris la, Pitit Bondye a. Ou se moun ki gen pou vini sou latè a. Lè Mat fin di sa, l al rele Mari, sè l la. Li di l nan zòrèy, Mèt la la wi, li mande pou w vin jwenn li. Maten an, m pa konn nan ki sitiyasyon ke w ye. Men èske w ka reponn menm jan ak Mat pou di, Wi, Seyè, mwen kwè ou se Kris la, Pitit Bondye a. Ou se moun ki te gen pou vini sou latè a. Èske w konnen kiyès Bondye w ap sèvi a? Èske w konnen kiyès li ye? Moun ou leve maten an k fè w konekte, ou di ban m vin lapriyè oubyen ban m vin tande mesaj la. Èske w konn kiyès li ye? Jezi bay Mat yon poul. Jezi bay Mat yon ti goute, men Mat pa konprann. Mat pa konprann sa Jezi vle di l lan. Lè w gade nan vèsè 25 lan, w ap wè Jezi di, Se mwen menm ki leve moun mouri yo. Mat pa konprann ke Jezi vle di l pral leve Laza. Mat panse ke Jezi ap pale de rezireksyon aprè lamò. Mat pa panse Jezi pral fè yon entèvansyon rapid. M ap di w nan sa w ye a maten an, Jezi ka fè yon entèvansyon rapid. Nan dlo k ap koule nan zye w la, Jezi ka fè yon entèvansyon rapid. Nan maladi w la, Jezi ka fè yon entèvansyon rapid. Nan kèlkeswa sa k kanpe sou wout ou maten an, Jezi ka fè yon entèvansyon rapid. Il suffit ke w kwè ke li se Kris la. Mat pa t ka konprann sa k ap pase a. Mat pa t ka konprann ke Jezi se yon entèvansyon rapid li te vini pou l fè. Mat pa t ka konprann ti poul Jezikri te ba li a. Si Jésus est en résurrection, il est présent, comment Lazare pourrait être mort? Jésus dit, je suis la résurrection et la vie. Si Jésus est en résurrection, kòman Laza li menm la, kòman Laza pral fè mouri? Si moun ki bay lavi a, aktyèlman l kanpe bò Laza, kòman Laza pral fè mouri la? Èske menm Bondye a pa toujou la? Èske menm Bondye a pa toujou prezan? Èske menm Kris lan pa toujou prezan? Ebyen poukisa tan de boulvès? Zanmi m yo, poukisa w boulvèse konsa? Èske menm Kris ki te la yè a, se pa li menm ki toujou la? Maten an m ap voye di w, ou menm k ap kriye, kòmanse pa siye dlo nan zye w. Ou menm k ap rele, kòmanse pa siye dlo nan zye w. Ou menm ki santi lavi a vle fini avè w, kòmanse pa siye dlo nan zye w. Ou menm ki vle dekontwole, ki panse Bondye pa gon plan. Ou menm ki panse Bondye, ou pa nan pwogram Bondye. Ou menm ki panse Bondye bliye w. Ou menm ki panse Bondye abandone w. Ou menm ki panse Bondye pa bezwen w, kòmanse pa siye dlo nan zye w. Kòmanse, gade, pa siye dlo nan zye w maten an. Kòmanse pa siye dlo nan zye w. Kòman pou Bondye ta fè bliye w? Siye dlo nan zye w. Maten an m ap di w maladi, pwoblèm, yo pa ka fini avè w. M ap di w maten an, maltretans, pa ka manje, yo pa ka fini avè w. M ap di w maten an, maladi a pa ka fin avè w. M ap di w medikaman sa w ap pran, ou gen pou sispann ladan l. Pa ka peye kay sa w gen pou sispann ladan l. Paske Kris, il est là. Il est vivant. Ou bezwen sèlman yon grenn mo de li nan sitiyasyon w ap travèse a. Siye dlo nan zye w maten an. Pa ka fè pitit sa pa ka rete pou lontan. Èske Jezi te pwononse dènye mo l la deja? Èske se Kris ki te di w pa ka fè pitit? Pa ka marye sa l pa la pou lontan. Dyab rasyal ki kanpe kont lavi w yo, yo pa ka rete pou lontan. Dyab rasyal ki di w pap janm anyen yo, yo pa ka rete pou lontan. Sa k di w pap janm avanse yo, yo pa ka rete pou lontan. Maten an siye dlo nan zye w. Siye dlo nan zye w se pa ankò lafen. Siye dlo nan zye w, Jezi poko vini. Siye dlo nan zye w, Jezi poko pale. Siye dlo nan zye w. Siye dlo nan zye w maten an. Siye dlo nan zye w, sè Jinèt. Siye dlo nan zye w, sè Ilis. Siye dlo nan zye w maten an. Se pa ankò lafen, frè Pitè. Jezi poko pale. Sèlman pa rete an absans de Jezi. Paske absans de Jezi, l ap fè w di tò. Lè w santi se dekonekte w ap dekonekte sou Bondye, chache yon fason pou konekte avè l. Paske Satan le dyab, l ap takinen nou jiskaske li wè ki fason l ka pase pou l pran n. Jodi a lemond mete plezi, Jodi a, lemond mete, li mete, li mete, li mete bagay pou l distrè nou, pou l dekonekte nou sou Bondye. Li mete bagay, gade, pou distrè nou, pou l detache, pou l fè nou pèdi relasyon entim nou a Bondye. Li mete bagay pou distrè nou, pou n pase strès, pou n bliye yon seri de bagay. Pa kont, amèn, amèn, maten an, m ap di w, ou menm ki santi w vle dekouraje an, gade, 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 gade maten an, solisyon an pa lòt, se nan Jezi l ye. Ou menm ki santi w dekouraje maten an, kote w ap jwenn fòs la, se nan Jezi l ye. Kote w ap jwenn pwize, alelouya, gade, sous de benediksyon an, se nan Jezi l ye. Ou menm maten an, m ap voye yon apèl pou w ankò. M ap di w, le royaume des cieux est proche. M ap di w maten an, ou menm ki poko gen Jezi, amèn, Jésus est à la porte. M ap di w maten an, ou menm ki santi lavlive fini pou ou, ou menm ki santi, alelouya, ou vle pèdi tèt ou, ou menm ki santi nan pwoblèm ke ou ye a, li twòp pou ou. M pa konn ki tip de pwoblèm w ap konfwonte maten an. M pa konn si se yon maladi ki kanpe devan w. M pa konn si se fwaye w ki kraze a. M pa konn si se pitit ou pa ka fè a. M pa konnen maten an, alelouya, kisa ki kanpe devan w. Men m ap di w maten an, Jésus est là, Jésus est vivant, Jésus est présent, Jésus est là, alelouya. Nan kèlkeswa sa k ta kanpe devan w lan, mari a k pa ka konprann ou, madanm nan k pa ka konprann ou, timoun nan k pa ka konprann ou, kay la w pa ka peye a, manje w pa ka manje a, kèlkeswa sa k kanpe devan w maten an, m ap di w Jésus, il est là. Siye dlo nan zye w. Siye dlo nan zye w maten an. Jésus est là. Yes, Jésus est là. Siye dlo nan zye w. Siye dlo nan zye w paske l ka pi fè nwa. Men gon lòt jounen k dwe kòmanse. Kòmansman ane a se janvye l te ye, jodi a ou nan oktòb. Bondye gon plan espesyal pou lavi w. Sispann kriye, Dye gon plan espesyal sou lavi w. Sispann rele, Dye gon plan espesyal pou lavi w. Anpil fwa Bondye ta jwenn nou. Anpil fwa Bondye ap chèche nou. Anpil fwa Bondye ap rele nou, men l pa jwenn nou. Nou distrè pa lòt bagay. Nou distrè nan bagay fitil. Nou distrè nan sa k pap itil nou anyen. Nou distrè nan choz pasajè yo. Nou distrè, nou distrè. L ap rele nou, l ap pale, l anvi, pafwa l konn anvi tande, li konn ap chèche zòrèy nou pou l di nou yon ti grenn mo. Li pa jwenn nou. Zòrèy nou okipe a tande lèzotre choz. Men Bondye vle pale. Ki espas de tan w ba li pou l pale maten an? Zòrèy disip yo te alekout. Yo te rive prè de Jezi. Yo di Jezi, zanmi w lan Laza malad. Zòrèy disip yo te alekout. Jezi di disip yo, maladi Laza pa ka tiye Laza. Maten an m pa konn kisa ki kanpe devan w. Men èske zòrèy ou li alekout pou tande sa Bondye ap di nan sitiyasyon w ap travèse a? Siye dlo nan zye w. Maladi, pwoblèm, soufrans, kalamite de lavi, li pa ka fini avè w maten an. Siye dlo nan zye w. Malgre te gen dèy, Mat te toujou gen lafwa nan Jezi. Lafwa Mat te rete entak. Anpil fwa nou menm, gen bagay ki rive nou, yo fè nou pèdi lafwa. Gen bagay ki rive nou, yo fè nou pèdi lafwa. Gen bagay ki rive nou, li detache nou de Bondye. Men malgre Lazare te mouri, 4 jou, Mat te gen lafwa l ki te rete entak. Paske li kwè si Jezi te la, Laza pa t ap mouri. Li kwè si Jezi te la, Laza pa t ap mouri. E tout bagay pral antre nan lòd lè Jezi vini. Laza pral leve soti vivan nan lanmò. Laza pral leve soti vivan nan lanmò. Jezi di Mat, al rele Mari pou mwen. Al rele Mari pou mwen. Lè Mari tande yo di l Jezi nan zòn nan, hum, li leve l kouri l al jwenn Jezi. Lè Mari rive kot Jezi, li wè l. Mari lage kò l atè nan pye Jezi. Li di Jezi, Senyè m nan. Li di Jezi, si w te la, frè m lan pa t ap mouri non. Li di Jezi, si w te la, m pa t ap pèdi Laza non. Konbyen fwa mwen menm avè w nou gen pwoblèm, se nan pye Jezi nou lage kò nou? Men non, jodi an lè n gen pwoblèm nou pa lage kò nou nan pye Jezi, n ap chèche yon bagay ki pou fè nou bliye pwoblèm nan. Jodi an lè nou gen pwoblèm, nou pa lage kò nou nan pye Jezi pou n di Jezi, si w te prezan, m pa t ap nan pwoblèm sa m ye a non. Jezi, si w te prezan nan lavi mwen, nan sa m tonbe a la, m pa t ap ladan l non. Maten an m ap voye yon mesaj spesyal pou yon moun spesyal. Yon moun ki anvi kite Sentespri gide lavi l. Yon moun ki anvi gade lavi l chanje faz. Kite Jezi pale pou ou. Lè w nan pwoblèm nan, lage kò w nan pye Jezi. Lè w gen pwoblèm nan, lage kò w nan pye Jezi. Ou poko wè kretyen ki gen pwoblèm, li chèche yon mizik, lemond l ap tande, l ap bwè kleren menm jan lemond fè l. Jodi an, èske sa se li menm Bondye kite pou mwen pou m fè? Èske Mat se pa t kò l li te lage nan pye Jezi? Èske Mat se pa kriye l te vin kriye nan pye Jezi? Mat lage kò l atè, li di Jezi, si ou te la frè m nan pa t ap mouri. Konbyen fwa nou ta dwe lage kò nou nan pye Jezi, men nou lage kò nou nan lemond? Konbyen fwa nou ta dwe lage kò nou nan pye Jezi pou n ap kriye, nou lage kò nou nan lemond? N ap chèche distraksyon. Pandan n ap chèche distraksyon, se lè sa dyab antre, gade l ap debalize. L ap kontinye kraze sa l te kòmanse kraze. L ap kontinye dechèpiye sa l te kontinye dechèpiye. Nou derefize lage kò nou nan pye Mèt la pou n di, Mèt, si w te la, sa k rive m nan, l pa t ap rive m. Jezi, si w te la, fwaye m pa t ap kraze. Jezi, si w te la, m te gentan ansent 5 mwa, m te gentan ansent 6 mwa, m pa t ap pèdi pitit la. Men l ap chèche nou, li pa jwenn nou nan pye l. Mat lage l nan pye. 4 jou Laza genyen depi Laza mouri. Men Mat lage kò l nan pye Jezi. Li di, Jezi, si w te la, frè m nan pa t ap mouri. Jezi, si w te la, frè m nan pa t ap mouri. Jodi an nou distrè. Jodi an nou dekonekte. Jodi an nou detache. Jodi an tan pou nou t ap chèche Bondye dan ladorasyon. Tan pou nou t ap chèche Bondye gade nan louwanj. Nou tout distrè. Nou distrè. Plezi mond lan distrè nou. Modèl nou se lemond. Modèl nou se moun ki pa konn Kris. E nou se kretyen. Modèl nou se moun ki nan dantò, moun ki nan feray, ki nan ogou feray. Modèl nou se moun anvan l konpoze yon mizik, li gen pou l al kontakte les mauvais esprits ki pou enspire l yon mizik, se li k modèl nou. Mat lage kò l nan pye Jezi. Mat lage kò l nan pye papa l. Mat lage kò l nan pye papa l. Mat di Jezi si w te la, frè m nan l pa t ap mouri. Non Seyè, si w te la frè m nan l pa t ap mouri. Konbyen moun maten an ki vle lage kò l nan pye Jezi? Konbyen moun maten an ki pral di, pran tout amitye sou tè sa, pran yo, pran yo kout ke kout, ban mwen Jezi presye sovè m, li pi dous pase yo tout. Ban mwen Jezi presye sovè, li pi dous pase yo tout. Jezi gade jan Mari t ap kriye ansanm ak tout lòt Jwif yo ki te avè l. Sa te fè Jezi mal. Kè Jezi t ap fann. Jan chapitre 11, le vèsè 33. Li di kè Jezi t ap fann. Kè Jezi te fè l mal. Epi Jezi mande yo, ki kote nou antere l? Yo reponn li, Seyè, vin wè non. La parole de Dieu nous a dit que Jésus criait. Anpil fwa Jezi ta kriye wi nan dosye nou an. Anpil fwa kè Jezi ta fè l mal pou nou wi. Men nou bliye kiyès li ye. Nou pa lage kò nou nan pye l. Oh. Kòmsi se wè Jezi pa wè sa w ap travèse a? Se wè Jezi pa wè sitiyasyon k kanpe devan w lan? Se wè Jezi pa wè maladi w la? Men w bliye egzistans li, w bliye kiyès li ye. Mat te lage kò l nan pye Jezi. Mat te bliye tèt li nan pye Jezi. Mat te imilye l nan pye Jezi. Sa te fè Jezi mal. Jodi an nou kretyen, nou plis anvi al jwenn yon payen pou nou di, ou bagay yo pa bon pou mwen. M pa ka manje. M pa ka peye kay la. Li pi fasil pou n al jwenn yon payen pou nou di, ou m pa konn konbyen depi kilè m moute chodyè. Li pi fasil pou n al jwenn yon payen pou nou plenn sò nou ba li olye nou lage kò nou nan pye Jezi. Maten an, se pa moun pou m al rakonte sa k ap trakase m nan, men se nan pye Jezi pou m lage kò m. Se pa moun pou m al di m pa ka manje, m pa ka fè pitit. Se pa moun pou m al di mari m kite m, madanm kite m. Se pa moun pou m al di m pa ka peye kay. Se pa moun pou m al di m gon maladi k ap wonje m. Men se nan pye Jezi pou m lage kò m. Lè Mari lage kò l nan pye Jezi, kè Jezi fè l mal. Yo di, Jezi santi kè l t ap fann. Jezi pa t ka reziste, Jezi kriye. Epi Jezi di, vin al montre m kote w te antere Laza. M ap di w maten an, m pa konnen kisa moun di. M pa konn kisa w anpeche moun di, men m vle di w yon grenn bagay maten an. Gen pawòl yon moun di sou ou, li dwe di pawòl la. Ou konn sa k fè l dwe di pawòl la? Se pawòl sa a ki pral fè Jezi mal pou Jezi ka kanpe nan dosye w la. Nan vèsè 37 la, li di nou gen yon pakèt moun ki te la. Moun yo t ap di konsa, Te kwè Jezi sa a, li konn fè avèg yo wè, poukisa l pa t ka anpeche Laza mouri la? Yo foure bouch yo nan koze a. Te kwè Jezi sa a, li konn fè m avèg wè. Te kwè l konn fè bèbè pale. Bon, sa l gen l pa t ka anpeche Laza mouri la? Pawòl Bondye a di nou, lè Jezi tande pawòl sa yo, pawòl sa yo te vin fè l pi mal. Jezi rive bò kavo a. Pawòl sa a, li sisite yon lòt anvi lakay Jezi. Gen bagay m wè w pè pou moun di. Kòman w fè pè pou moun pale w mal nan sitiyasyon ou ye? Kòman w fè pè pou moun foure bouch nan koze w? Kòman w fè pè pou moun di pawòl la? Bon se pawòl sa a menm Jezi ap tann pou l foure men nan dosye w la. Bon se pawòl sa a menm Jezi ap tann ki pou eksite l pou l pale. E pou pè moun pale. Se pou moun pale menm. Se pou moun pale menm. Paske fò Jezi fè sa l gen pou l fè a. Lè Jezi tande moun yo k ap di pawòl sa a, sa te fè l pi mal. Li al bò kavo a. Lè Jezi rive. Hum. Te gen yon gwo wòch ki te devan kavo a. Jezi di nonm yo, wete wòch la. Mat di Jezi, Laza gen kèk jou depi l mouri. 4 jou, Jezi, Laza gen depi l mouri. Laza ap kòmanse santi. Poukisa w vle rantre? Sitiyasyon w lan ka degoutan. Sitiyasyon w ye a, li ka kòmanse bay movèz odè nan nen lemond. Moun k ap gade w yo. Ou pa konn wè kòmsi gen de sitiyasyon w ye, menm ou menm ou pè pale sitiyasyon an. Sitiyasyon an santi kri. Moun pè pran sant sitiyasyon an, moun pa vle tande pale de sitiyasyon an. Men m ap di w maten an, pa gen sitiyasyon ki santi pou Bondye. Pa gen sitiyasyon ki santi kri pou Bondye. Pa gen sitiyasyon ki amè pou Jezi n ap sèvi a. M ap di, Laza dwe kòmanse santi, paske se 4 jou l genyen depi nou mete l la. Sitiyasyon l lan ka gen katran, li kòmanse kouve. Sitiyasyon l lan ka gen senkan, l ka gen sizan. Men se lèzòm ak zye chanèl li ki ka di sitiyasyon an kòmanse bay sant. Se lèzòm ak zye chanèl li ki ka di sitiyasyon sa a, Jezi pa ka wè l. Jezi reponn, li di, Èske m pa t deja di w si ou kwè w a wè pouvwa Bondye? Konbyen moun maten an k ap tann pouvwa Bondye nan sitiyasyon ke l ye a? Konbyen moun maten an k ap tann pouvwa Bondye nan sitiyasyon ke l ye a? Jezi te di ak disip yo, Laza, maladi k tonbe sou li a, li pa mouri. Maladi sa pa ka touye l. Men maladi sa tonbe sou li, se pou moun ka wè pouvwa Bondye nan lavi l. Pafwa gen de sitiyasyon m wè w tonbe ladan l, ou prèt pou w chite. Se sitiyasyon sa k pral fè konnen gen Bondye wi. Gen sitiyasyon m wè w tonbe ladan l, ou chite. O Bondye pa ta kite sa rive m. Pou jan m ap priye Bondye. Anhan. Se sitiyasyon sa menm ki pral fè konnen gon Bondye nan lavi w. Se sitiyasyon sa menm ki pral fè konnen se kretyen ke w ye. Epi podyab ou chite wi. Podyab ou chite wi. Ou pa konnen. Se yon mankman de la parole de Dieu. Paske jodi a nou plis ap chèche kot priyè ye, tan nou chita sou sa Bib la di, sou sa pawòl Bondye a di. Gen sitiyasyon k prezante devan w, e kouri ou kouri, men si w te ouvri Bib la, ou pa ta kouri non. Ou ta wè Jezi te di maladi k tonbe sou Laza l p ap ka touye l, men l la pou l wè pouvwa Bondye. Wè pouvwa Bondye vle di ke sitiyasyon ladann nan l pa ka rete pou lontan, eben chita la. Chita la. Paske maladi sa a, se pou pouvwa Bondye ka manifeste nan lavi w ki fè l tonbe sou ou. Dlo nan zye sa, maten, midi, swa, swa, ou pa konn somèy, ou pa ka manje, ou pa ka dòmi, maladi nan kò w, pwoblèm nan kò w, timoun yo nan kò w, pwoblèm fwaye nan kò w, eben li la, se pou moun ka wè pouvwa Bondye nan lavi w. Men podyab ou dekonekte de Bondye. Lè Bondye ap chèche w pou l manifeste pouvwa l atravè travay la, men w dekonekte. Ou dekonekte. Bon gen anpil nan nou ki menm arive chite, nou retounen nan lemond. Paske nou pa ka tann pou pouvwa Bondye manifeste nan lavi nou. Moun yo wete wòch la. Jezi leve je l anlè. Li gade syèl la, li di, Papa, mèsi dèske ou te tande mwen. Mwen menm, mwen konnen ou toujou tande m. Men se poutèt moun sa yo ki bò kote m lan m ap di ou sa. Pou yo ka kwè se ou menm ki voye m. Lè l fin di pawòl sa yo, li rele byen fò, Laza! Epi Laza soti deyò. Laza, ki te gentan santi. Laza yo pa t vle woule wòch la pou odè a pa t bat yo. Ebyen, Laza soti. De pye Laza ak de men Laza yo, yo te tou mare. Li te bande ak twal. Figi Laza te tou vlope ak yon moso twal. Jezi di yo demare l, epi kite l ale. Ayayay! Sa sèlman ta pral fè anpil Jwif ki te vin ede Mari pote dèy la, yo te vin kwè ke Jezi se Seyè e Sovè a. Maten an, mè byeneme, pa kouri kite sitiyasyon ke ou ye a. Sitiyasyon ke ou ye a, se li menm ki pral fè lòt moun aksepte Jezi. Pa chite! Paske sa w wè k prezante devan w lan, ou tonbe ladan l se pou pouvwa Bondye ka manifeste. Se yo menm ki pral fè lòt moun aksepte Jezi. Sispann kouri pou pwoblèm. Sispann kouri pou maladi. Sispann kouri pou sitiyasyon k ap mete dlo nan zye. Se yo menm ki pral fè Jezi manifeste pouvwa l nan lavi w. Se yo menm ki pral fè moun ki t ap pale w mal yo vin aksepte Jezi. Se yo menm ki t ap fè moun ki t ap kritike w yo di wi gon Bondye. Se yo menm ki pral fè moun, alelouya, ki pa t ka konprann ou yo di sètènman, alelouya, m ap ret kole sou Bondye. Amèn, amèn, amèn. Gade madam Laurent maten an. Paske Bondye madam Laurent, li konn leve mò. Bondye madam Laurent, li konn geri malad. Bondye sè Ginette la, li konn resisite. Bondye Marisela, li konn repare dosye. Bondye sè Mikerline nan, alelouya, l konn leve moun an dinite. Maten an m ap di w kole sou Bondye. Maten an m ap di w kole sou Bondye. Kèlkeswa jan sa ta parèt, kole sou Bondye. Kèlkeswa jan sitiyasyon yo di, kole sou Bondye. O, alelouya, latè boulvèse, bandi ap lage moun atè, pwoblèm nan Repiblik Dominikèn, kole sou Bondye. Si w ka vivan maten an, Bondye gon plan espesyal. Gade maten an, rete kole sou Bondye nan sa ou ye a, se pou pouvwa Bondye ka manifeste, rete kole sou li a. Pa detache sou Bondye, rete kole sou li maten an. Rete kole sou li. Maten an m ap di nou, an nou kite Jezi rantre. An nou kite Jezi rantre nan sitiyasyon nou an. An nou kite Jezi rantre nan sa k met dlo nan zye nou an. An nou kite Jezi antre nan sa k fè nou santi nou malere, malerez la. An nou kite Jezi rantre maten an. E gen de maladi, gen de pwoblèm ki antre. Fò l antre wi, mè byeneme. Ayayay. Gen maladi, gen pwoblèm ki antre. Fò l antre wi. Yes, fò l antre. Paske tout bagay ka pase inapèsi nan lavi nou, men la glwa de Dye fò l manifeste. Tout bagay ka pase inapèsi nan lavi nou, men la glwa de Dye, mes bien-aimés, fò l manifeste. Tout bagay ka pase inapèsi nan lavi nou, men la glwa de Dye fò l manifeste. Ou pè? Kòman, kòman? Pou te kanpe devan lotèl la, mari w te di wi, mwen vle sister a, jiskaske lamò separe n, epi jodi a paske mari a leve kite kay la w ap tiye tèt ou? Fò l ale. Bon se sa menm, fò l ale. Kòman Bondye, kòman glwa Bondye pral fè manifeste nan fwaye w si mari a pa ale? Bon depi anvan w te marye tout moun t ap di mari a pa t ap ret avè w, epi jodi an l leve l ale pou w ap bay tèt ou pwoblèm? Ou pa wè sa Jezi te fè? Jezi! Lè Jezi tande moun yo ap di, bon te kwè Jezi sa a, li konn fè je avèg yo wè. Te kwè Jezi sa konn fè bèbè pale, poukisa l pa t ka anpeche Laza mouri? Fò mari an ale, paske te gentan gen moun k ap pale. Fò yo mete yon pawòl ki pou sisite Bondye pou l manifeste glwa l nan sitiyasyon w lan. Ou poko ka fè timoun? An, se yon demon? Fò demon an manifeste, fò demon an pa, fò demon an fè yon bagay, paske la glwa de Dye fò l manifeste. Ou gen yon frè, ou gen yon sè k di w p ap janm fè pitit? Ou gon zanmi k di w pap janm fè pitit, ou gon zanmi k di w pap janm posede anyen nan vi w, ebyen fò l fèt sister. Fò l fèt. Paske la gloire de Dieu, li pa ka pase inaperçu. Nou chak ki konekte maten an antanke kretyen, antanke pitit Bondye, antanke sèvant de Dieu, antanke sèvitè de Dieu, nou pa ka anpeche pwoblèm yo antre. Wi fòk yo antre. Wi fòk yo antre. Paske la gloire de Dieu, li pa ka pase inaperçu nan lavi nou. Fò l manifeste. Fòk sa ki pa konn Kris yo, fòk yo temwanye. Fòk moun ki pa konn Kris yo, fòk yo temwanye. Fòk moun ki poko konn Jezi yo, fò yo temwanye gen Jezi. Fòk moun ki poko fè eksperyans pèsonèl a Dye yo, fòk yo di sa maten an. Men byeneme, pa kouri, pa kriye, pa dezespere, paske la glwa de Dye, li pa ka pase inapèsi nan lavi w. Lè tout sa yo te gen pou fèt, gen anpil lòt ki te kouri. Yo kouri. Yo sezi, yo etone. Yo di, Wi, sètènman, sè Letènèl ki è Dye. Paske men Laza te gen 4 jou, li fèmen yon kote. Men aktyèlman, Laza wè. Nan vèsè 45 lan, li di, Nan Juif ki te vin kay Mari yo, epi ki te wè sa Jezi fè, anpil te kwè nan li. Si w pè sitiyasyon an, gen lòt moun ki p ap janm kwè nan Jezi. Si w pè sa k rive w la, gen lòt moun ki p ap janm kwè nan Jezi. Ebyen, maten an, mè byeneme, kite sitiyasyon an, kite l ale jan l prale a. M ap sèlman di w laglwa de Dye, li pa ka pase inapèsi nan lavi w. Fòk glwa Bondye manifeste.